Mezanmi pa ale san w pa abòne avèk chanèl la. Avèk chanèl sa, w ap jwenn anpil plezi k ap pral genyen sou platfòm nan. Si se vann pou m vann yo tout, pase m wè yo pa vle kite m fè sa m ap fè a. Pase m bezwen kòb pou m fonksyone, m pa ka fonksyone. M pa gen lajan menn m ap mal pase. M bouke wè kote gran nèg ap byen pase, y ap byen jwi, yo gen kòb. Mwen menm m bezwen lajan m pa ka jwenn lajan. Epi chak kan m di m pral vann ti grenn pitit mwen an pou m gen kòb, y ap detounen m, y ap preche m levanjil, gen k ap di m a m pa bon, gen k ap di m non piga m fè sa, gen k ap di m gen kè di. Kote w ap soti Bondye pou chanje lavi pèp gason sa ti papa, lavi moun ki nan difikilte yo, ki pa ka manje, timoun ki pa ka al lekòl Bondye papa, voye kichòy pou mwen non Seyè papa. Mache nan lari a la. Non epi e lajan m bezwen menm, m pa ka rete san kòb. Pase e jou an jou mond lan ap vin pi di. Si yon nèg pa t deja gen kòb, ou p ap gen ankò. Pase grenn ti pitit mwen an, menm si wè m poko jwenn ougan, men m alarechèch m ap chache ougan èvè kote. E sa k fè w wè m nan tout rak, nan tout raje, m ap chache ougan. Oswa menm yon malfektè m jwenn, m ap fè malfektè a al moutre m kay yon ougan, pase ou konn malfektè yo toujou konn kay ougan pou m al vann li, pou m gen kòb. Avan w soti deyò konsa, fò w voye je w wi pou w gade. Penga. Manti. Sa pa frè legliz la k ap mache bay moun pwoblèm nan katye a konsa? Nan raje sa m ye la, nè kraze m. Frè levanjil sa merite yon kenbe nan men. Mwen menm avèk Danba. Oh, sè, dat m pa wè w, kòman w ye? Mwen pa pi mal, e ou menm, kòman w ye? Konnen m anfòm la, m ap bay levanjil la, di m non, dat m pa wè w, sa fè lontan wi. Ou konnen m te Ayiti, kounye a m apèn rantre, epi ou konnen, m te fè yon ti vini. Nè boule m frè levanjil sa si pa rete nan katye a la nan zòn sa. Kounye a lè gade se mwen menm yo di ki nan zòn nan ki pase ap vizite m la konsa pou y wè si y wè m nan raje a. Nan vye forè sa m ye la. E sa, e sa. Bon, m gen kèk tan m ap mache nan zòn nan la. M bezwen soti, m pa jwenn wout pou m soti, ou konnen. Te gen de twa zanmi m te konn mache avè yo, men nèg yo chwazi yon move liy ki pa bon pou yo. Yo chwazi chemen dyab la. Chak tan m ap preche yo levanjil la, yo pa dakò. Men ou menm tou, m konnen ou te nan ti aktivite ou te legliz la tou, m pa konnen si w vin chite, si w pa al ankò. Non, m toujou al legliz, toujou menm aktivite yo, m toujou nan yo. M pa janm kite legliz la, m toujou ale. Li enpòtan, li enpòtan, fò w toujou ale. Gen yon sèten van vante nan lari a, k ap mache nan lari a, ki pran yon timoun nan 2 zile, m vle jwenn avè l, pou m jwenn avè l pou m chita, ta preche l levanjil la. Paske aprè m jwenn avè l, m jwenn avè l nan yon raje. M tande l t ap soti, l t ap chache bòkò. M pa konn sa pou l fè bòkò a, si e yo ki te fè, si l konn fè moun, m tande l bezwen vann moun. Anpil ti jèn kounye a lage kò yo nan sèten de afè anperè. Fè konbyen de jou m pa ka manje ak sèl frè levanjil sa yo? Fè konbyen de jou m pa ka al lakay mwen? M ap fout yo yon kenbe nan men. Dan m ba w tande wi. Tout kote m ye m konnen w avè m. Fè m wè w Danba. Pran lajan moun, manje lajan moun. M vle jwenn avèk misye pou m pale avè l pou m konn nan ki kondisyon l vle vann ti pitit la, si l ap konvèti oubyen si l ap rete nan dyab la menm. Papa, sa m te dwe di la, yon moun ki gen pitit li, li bezwen vann li pou l fè kisa? Poukisa l bezwen vann pitit sa? A, m pa ka di w non, m pa ka ba w twòp esplikasyon de sa paske e lòt bò a la m t ap pase nan yon raje la, m te wè, m wè l men m rekonèt li lontan, men m pa panse si se nan bagay sa yo l te lage tèt li. Kounye a, li. Antouka, se mwen menm l ap anmède, mwen menm l ap chèche. Gade, gade kaka mesye wè. Tank m nan raje a, gad kòman pik ap pike m. Malfektè toujou ret malfektè. Gad yon fòm bagay ki nan pye m. Li jwenn mwayen, li di m konsa si m ka ede l chache yon ougan pou l ka vann ti pitit la. Lè m ap eseye pale avè l, misye fè m malonèt. M vire m ale, m pa konn kisa l di dèyè do m ki mal aprè, men m konnen Bondye m ap sèvi a ap bay pasaj. Men non, yon moun pa ka gen pitit ou pou l di konsa e pitit ou pou chwazi pou vann, kòman pitit la? Paske m bezwen kòb pou m fonksyone, m pa ka fonksyone. M pa gen lajan menn m ap mal pase. M bouke wè kote gran nèg ap byen pase, y ap byen jwi, yo gen kòb. Mwen menm m bezwen lajan m pa ka jwenn lajan. Epi chak kan m di m pral vann ti grenn pitit mwen an pou m gen kòb, y ap detounen m, y ap preche m levanjil, gen k ap di m a m pa bon, gen k ap di m non piga m fè sa, gen k ap di m gen kè di. W ap rale yon bèt pou vann, bon pitit la pa yon ti bèt, epi se pitit la n chwazi pou l vann. Yo pa ka tann, yo pa ka tann pou yo gen lajan, dyab la ap rele yo. Ou konnen depi yon moun ou deyò a, ou pa nan Bondye. Ou konnen se Bondye, priye Bondye ak pasyans, kote w vle rive a, w ap rive. Non, yo pa konn sa, yo toujou gen bèl kay, bèl machin, epi yo p ap travay pou gen espwa pitit yo fè, pitit ki sot nan vant yo, pou yo vann. Ah bon, ebyen frè m, ou konnen, m ansanm avèk ti bebe an, ti bebe sa li tèlman degoutant, e depi w wè l pa wè papa li, li yon ti jan plis bay ak kò li. M p ap ka fè anpil reta non. Antouka, n a kwaze ankò. Dakò. Pa gen pwoblèm. Ok, salye lòt moun yo mwen. Pa gen pwoblèm, ou menm tou frè m. Mesye, dat m pa wè sè a mesye, la m vin kwaze l. Dat m pa wè sè a, dat li kite legliz. Oh, Bondye gran. Men antouka, ban m mache devan. Petèt m ta jwenn a jèn gason yo bay pou gran sè a, m ta preche levanjil la, m ta pale l de Bondye, kisa k gen nan labib, kijan labib ka ede li pou l kite deyò a. Paske deyò a pa gen anyen ladan l. Antouka, Bondye ban m fòs pou m kontinye wout chemen m ap pran an. Talè sa nap fè konsa guys hein nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein silvouplè abòne a chanèl la klike sou ti ba wouj sa mezanmi klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi abòne abòne mezanmi abòne a chanèl la ou konprann pou renmen nou e pou nou nap travay alò.